Bonswa entènèt, kòman nou ye? Se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou. E non an se Gary Darina, kòm jan ou toujou konnen l, se toujou yon plezi pou nou kapab pale w de peyi. Nan videyo jodi a nou pral pale w de peyi pa m nan diferan. E se sa ke nou pral pale w nan videyo jodi a. Ou menm ki poko abòne avèk chèn nan, ou menm ki poko pataje, ou menm ki poko like, ou menm ki poko plase abòne pa w. E se yon gran plezi pou kapab fè sa, pou kapab jwenn tout notifikasyon yo pandan ke w ap abòne, w ap aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn videyo ke nou genyen nou kapab mete. N ap di yon gran mèsi a ou menm ki deja fè sa. Peyi pa m nan diferan, e se sa ke nou ap pale nan videyo jodi a. Nan peyi pa m, kote lavi moun pa reprezante absoliman anyen. Nan peyi pa m, kote yon komisarya, li ta dwe yon lye de refij pou sivil la, se la y ap mouri. Nan peyi pa m, kote moun ki ta dwe nan prizon, se yo k ap arete moun mete nan prizon. Nan peyi pa m, kote moun k ap desann pantalon, k ap griyen dèyè l sou moun, se yo k vin prezidan. Nan peyi pa m, kote tout jenès la ap kanni, kote granmoun 70 an, granmoun sou chèz lawoulèt, se yo menm ki nan ministè. Nan peyi pa m, kote yon chyen nan lòt peyi gen plis valè ke yon grenn sitwayen. Nan peyi pa m, kote chak grenn moun ou ta dwe fè konfyans oubyen ou ta dwe konfye w nan li, depi w wè l, ou mèt kouri pou li. Nan peyi pa m, kote bandi ap tire moun chak jou, kote bandi ap sekestre moun chak jou, kote bandi ap kidnape moun chak jou, bandi ap elimine lavi moun, yo kite bandi a pou yo voye manda, se bay sivil yo, se bay moun ki pa konn absoliman anyen yo, se yo y ap voye manda. Nan peyi pa m, kote yon moun tiye yon moun, se menm moun sa a k ap mande jistis pou moun li tiye a. Nan peyi pa m, kote yon moun patisipe nan konplo pou touye yon moun, se li menm ki vin premye minis, se li menm ki vin prezidan, se li menm ki vin direktè jeneral. Nan peyi pa m, kote yon moun patisipe nan kidnapin, se li menm ki vin minis. Peyi pa m nan, li alanvè. Èske vrèman nou deside fè yon peyi? Èske se yon peyi n ap fè? Èske tout sa ke lòt peyi wè ki nan louch oubyen ki konsidere kòm bagay grav, nan peyi pa m se yo menm ki an vòg? Nan peyi pa m, tout bagay tèt anba. Nan peyi pa m, pye moun se nan tèt li li ye kounye a. Ensekirite avèk bandi, ensekirite avèk swadizan lapolis k ap detwi lavi moun maten, midi o swa. Ki rapò ki genyen ant yon jounalis avèk bandi? E n ap pwofite moman sa a pou nou salye chak grenn rezo an liy yo. Petèt verite sa a, radyo pa t ap ban nou. Paske lè nou te tande lontan, sa nou te tande lontan yo, se sa nou te oblije pran, paske se bay yo t ap ban nou. Avèk rezo an liy kounye a yo, tout enfòmasyon patou e ayè. Kounye a la, Moun yo pa kapab ban nou alnana pou Sizàn ankò. Radyo yo pa kapab ban nou sa yo vle ankò, paske nan yon radyo se pa tout enfòmasyon ke y ap ba ou. Rezo an liy yo, nou felisite nou pou travay sa. Paske se rezo an liy yo k ap moutre nou egzakteman bagay la jan l ye a. Se rezo an liy yo k ap moutre nou egzakteman kòman sitiyasyon an ye. E se pou rezon sa a n ap wè mesye tou nan manch yo pa kontan rezo an liy yo. Mesye dam, rezo an liy yo m ap di nou fè anpil atansyon. Paske nan peyi m, sa ki pou ta reyalite, se li menm ki fos. Nan peyi m, sa ki pou ta fos, se li k reyalite. Kòmsi m ta di peyi a alanvè nan tout sans. Yon pòt pawòl nan yon enstitisyon ki se pwoteje e sèvi lavi moun, tiye yon jounalis, yon pòt pawòl lapolis, kisa w ta dwe vin di? Se ekskize, se mande fanmi an kolabore avèk fanmi an pou zak malonèt sa a. Se pa sa k fèt. Peyi m alanvè. Peyi m, tout sa k pa nòmal yo nan peyi m yo nòmal. Rezo sosyo yo kenbe fèm. Radio pap di nou verite yo egzakteman. Se nou menm kap di egzakteman sa kap pase nan peyi a. Mwen swete kòdoleyans avèk chak grenn fanmi de jounalis ki tonbe nan se dènye tan sa yo. Kòdoleyans avèk chak grenn fanmi, zanmi ki pèdi yon pwòch yo. Ayiti devni yon jeng. Peyi m devni yon lye envivab. Peyi m devni yon lye de kadav. E m si e sèten, lòske peyi sa va rive nan moman pou yo panse fè peyi vre, nèg sa yo, se kouri na kite kouri kite peyi a. Se te zanmi w, Gary Darinas, n ap kwaze pou yon lòt videyo.